Hey, bonjou konpatriyòt mwen yo! M tèlman kontan pou m fè ti videyo sa pou m di nou ke, ebyen, moun ki t ap soufri pou tps yo, tps renouvle. Li renouvle pou moun ki te gen tps an 2021. Pa bliye ke te gen yon gwoup moun ki te gen tps an 2011 ke yo te deja renouvle depi 14 novanm ki te sot pase a e pou jiska jwen 2024. Men moun ki te gen tps pou 3 out 2021 yo, yo te gentan ap soufri la a, paske tps yo pral ekspire le 3 fevriye 2023 e yo potko konn sa yo pral fè. Ebyen, tps renouvle. Se anpil travay, anpil òganizasyon, anpil elected officials, moun ki nan politik bò isi, yo fè lèt, yo fè videyo, yo kontakte moun Washington ki fè sa posib. Anpil òganizasyon travay pou fè sa posib. Nou mèt pa tande òganizasyon yo fè gwo bri sou entènèt, anpil òganizasyon, anpil endividi tou, ki pa menm nan òganizasyon oubyen ki pa menm nan politik travay anpil pou fè sa rive. Ebyen, kounye a la, nou ka aplike pou nou renouvle tps nou. Nou poko ka aplike non, men li apwouve pou nou kapab renouvle tps nou, e pou moun ki te gen tps ki te fèt apati de 3 out 2021 an. Men lòt pi gwo nouvèl la, se moun ki pa t gen tps ditou, men ki te nan peyi a avan 7 novanm. Fòk ou te nan peyi a avan 7 novanm 2022. Depi ou te nan peyi a avan 7 novanm 2022, sètadi jiska 6 novanm 2022, ebyen ou elijib pou aplike pou tps. Sèl diferans, ou poko ka fè l paske li poko pibliye dans le Federal Register. Federal Register a se jounal ofisyèl peyi a. Chak yon desizyon pran, fò ke li pibliye nan Federal Register avan ke ou ma kapab, avan ke li antre an aplikasyon. Men pou kounye a la, desizyon an deja pran, li poko ofisyèl toutotan ke li pa pibliye nan Federal Register. E bon, ban m fè yon ti analoji pou nou. M pa di se sa l ye non, piga nou koupe sa, epi nou di men sa m te di ke Etazini genyen l. Non, ann pran pa egzanp Ayiti. Tout desizyon ki pran, li ofisyèl se lè ke li pibliye dans le Moniteur. Pou Le Moniteur, nou konnen se jounal ofisyèl peyi a ki soti dirèkteman nan Palè Nasyonal. Donk, ebyen, pou Etazini, lè yon desizyon pran, li vin ofisyèl se lè li pibliye dans Federal Register. Donk, pa koute pèsonn moun ki ap kouri di w la, al kouri fè renouvèlman tps ou la, paske videyo sa a, mwen anrejistre l, se le 6 novanm 2020, le 6 desanm 2022, 6 desanm. Donk, pou jodi an la, m ap pale avè w la la, li poko pibliye dans le Federal Register. Donk, w ap tann li fin pibliye dans le Federal Register, ebyen, lè sa a, ou kapab renouvle tps ou, e ou kapab, pou moun ki te gen tps deja, e moun ki poko gen tps, ebyen, yo kapab jis fè aplikasyon an. Nou konnen ke pri pou fè tps, se sèlman 50 dola li ye pou fè tps san lòt bagay, men ou peye 85 dola pou fingerprint, sa fè 135 dola. Jeneralman, pou moun ki poko gen 14 an, li koute 135 dola, e pou moun ki gen plis ke 65 an, li koute 135 dola. Men si w gen antre 14 a 65 an, a 64 an, de 14 a 64 an, kont teni ke ou toujou bezwen mande yon kat de travay, ebyen fò w peye kat de travay 410 dola, ki fè ke tps la koute 545 dola pou fè l. Bon, sètènman gen moun pou yo ede w fè l, yo fè w peye yon frè, eksetera, men kòb w ap peye imigrasyon an se 545 dola pou fè tps la. E si w konte fè dokiman de vwayaj, ap toujou gen yon pri ki otou de sa, antre oubyen 545 a 575, m pa raple m egzakteman pri pou dokiman de vwayaj la. Men sa ki esansyèl la la, se gwo nouvèl, se anpil òganizasyon, se anpil moun ki nan politik, elected officials, se anpil dinitè, anpil sitwayen nan kominote nou yo ki mete, ki voye lèt, ki ekri, ki rele, ki fè videyo mete sou entènèt, ki fè sa a posib. Donk, m panse ke se vrèman a aplodi a tout moun ki patisipe pou fè sa a posib pou nou tout, pou tout. konpatriyòt nou, paske desizyon sa a pran, se pa rapò a sitiyasyon peyi Dayiti ki pa evolye de fason pwogresiv, de fason pozitiv. Ebyen, anpil, e lefè ke te tèlman gen diskisyon resaman, èske yo sipoze extend, I mean, pwolonje TPS pou Ayisyen ki te ja gen yo, ebyen, yo vin reyalize ke sitiyasyon an Dayiti vin de mal an pi. Donk, lefè ke pa gen anyen ki chanje, tout bagay vin pi difisil, ke se swa o nivo sosyal, o nivo ekonomik, o nivo sekirite, o nivo politik, genyen yon enstabilite jeneral, gen yon twoub sosyal jeneral pou peyi a, ebyen Etazini, konsyans e moun nan administrasyon Biden nan vrèman touche yo pa rapò a sa, ebyen yo dakò pwolonje TPS pou moun ki te genyen an 2021 yo, ki kounye a ki kapab pwolonje l, e moun ki pa t genyen tou, men ki nan peyi a jiska 6 novanm 2022, ebyen nou ka aplike pou TPS. Se vre ke gen yon bemòl, yo di si ou vini apre 6 novanm isi, ou tante fè aplikasyon, ebyen y ap depòte w otomatikman. Sa se, si w ale sou sit USCIS la, ebyen w ap wè se premye atik la la ki pibliye yè swa, yo di w sa trè klè sou li, si w eseye antre nan peyi a, kounye a la pou kouri vin fè TPS, ou p ap ka antre. Men, e nou va tande sa de mwen, pa bliye ke lè yo te bay TPS dènyèman, yo te bay li jiska, yo te di si yon moun antre apre 22 me 2021, ebyen ou p ap elijib. E yo te vin pwolonje jiska 29 jiyè. Bon, nou va tande sa demen. De tout fason, rete tann jiskaske li pibliye nan Federal Register, se la ke, apati de la, m panse ke sa ap fèt petèt nan yon mwa oubyen mwa janvye o pli ta, e w ap kapab renouvle TPS, paske jeneralman sa pran antre 15 a 60 jou pou li pibliye nan Federal Register. Se lè li fin pibliye nan Federal Register, se lè sa w ap kapab fè TPS kòrèkteman. Ke se swa w ap renouvle TPS ou dimwens ou te fèk vini, ou nan peyi a la jiska 6 novanm 2022 a la, ou kapab fè TPS, byen si. N ap tann ou. Kenbe la, ok? Pa bliye. Donk, toujou sipòte e sitou abòne. Mèsi. Pase bòn jounen.